M pa wè non l la depi maten. Wè, m ap kite wi. Lè l vini m a pale avè l. M nan lari la, nèg pa depi maten, m pa konn sa maten mwen prale al pati, m pa konnen. Ki pwoblèm ki gen la, konpè? Pa pwoblèm. Ki pwoblèm ki gen? Cheri, depi maten m nan lari la, bon. Bon, Michlo, depi maten w sòti, kote w te ye? Bonswa makomè, kòman w ye? M anfòm wi, konpè. Konpè m se avè m konpè m te ye, ou pa bezwen fache non, konpè m se avè m konpè m te ye, konpè m pa gen lòt fi. Avè w li te ye depi maten? Wi avè m li te ye, moto la te an pàn, li t ap ranje moto a lakay mwen. Epi l pa ni rele m ni voye mesaj ban mwen, l pa di m anyen? Non, se ke konnen depi l ansanm avè m, ou konnen l p ap ka rele w, ou konnen depi l avèk konpè l, li p ap ka gentan gen posibilite pou l rele w. A non, men madanm li nou ye, m panse l te ka voye menm yon mesaj ba ban mwen. Non, paske ou wè l ansanm avè m, depi ou wè l ansanm avè m ou pa bezwen pè. A non, nou menm gason sa yo, m konnen e pou gason pa w a pou w ta pran. Bon, cheri m grangou depi maten la, paske mwen pran pann avè m, bon, m rete ap bagay la, bon, espwa lakay mwen m vin la, avèk konpè m Jacques la, pou wè si ka manje tou. Mwen pa wè anyen. Mwen m te tou fache la mwen menm, m pa fè anyen la. Kè m pa t kontan depi maten. A pa gen pwoblèm, ann chita pou nou ka fè yon ti pale cheri, aprè m pase. Ebyen ok. Konpè, pa gen pwoblèm non, makomè, kay pa pou konnen, ale, n ap gentan wè ankò. Konpè, n ap wè, pa gen pwoblèm. Ok. Mwen wè la madanm mwen la, wè. Pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri, m ap sòti wi, m pral kote yon moun la, lè m vini n ap wè. Pa gen pwoblèm non, manmi. Ebyen ok, n ap wè wi. M ap tann ou. Ok. Dakò cheri. Konpè Jean Jacques! Woy! Oh! Sa k ap fèt la? Anfòm wi, sa k gen konpè Renald? Oh! Ki lè l ye la? Oh! M pa gen lè nan men m non. Li di l pral fè la wi. Oh! Ban m ouvè pou ou non konpè. Oh! Sa k ap fèt konpè? Sa k gen menm? Oh, ou konnen nèg ap manje ti pen chèch la. Si bagay maten m vin la mwen pa wè w. Ah, ou konnen m pa gen lè nan men m t ap dòmi. Midi l fè la wi. Oh, m pa gen lè, ou konnen, karantèn, m oblije ap dòmi. Oh. Ebyen men m vin la menm mwen byen grangou la, m oblije pran moso nan men w. Oh, ti kal pen sa la m pa ka ba w ladan l non. Oh, monchè m poko pran plezi w, paske m poko pran anyen menm menm. Pran ti kal non. M pran bagay. Paske ou konnen nan moman karantèn nan moun pa manje avèk moun. Maladi deyò. Sa l ye? Sa l ye? Sa k gen menm? Ah, ou konnen konpè. Anfòm. Mesye dam yo. Ah, mesye dam yo, ou konnen, yo ban m vag. Yo pa ba w vag, monchè. Ou konnen, yo ban m vag, mon konpè. Ou p ap chita, mon konpè? Monchè, m te vle fè yon ti chita wi. Ann chita sou kabann nan, ou konnen la m dòmi, ann fè chita sou kabann nan. Fò n fè yon ti chita, fò n pale. Sa k gen menm? Kòman w ap bouje a travay? Monchè men ou konnen nèg toujou ap fwape ak Bondye ou konn bagay yo. Mwen m pa nan travay non mon konpè. Men Bondye pou priye zanmi m. M chak m priye Bondye anyen pa desann pou mwen non. Depi w priye Bondye pa paske w pa priye la lafwa men depi w priye l avèk lafwa. Sa w te ka fè pou mwen konpè, mwa kay mwen rive m pa ka peye kay non. Monchè fòk se demen pou ta pase kote m lakay la bonè men ou son nèg ou renmen dòmi. Non ou konnen mon konpè m pa gen lè nan men m pa gen lè m pa konn koute lè nan telefòn. Mesye! Monchè, met ou pa gen telefòn tou? M pa gen telefòn, telefòn nan lakay la, madanm la pou sa telefòn nan, li pa dakò moun sa telefòn nan. Kijan w fè ap bay madanm nan pou sa telefòn nan? Non, madanm nan pa dakò moun sa telefòn, li di m kòmanse antre nan granmoun. Non, o, pa vle di ou kòmanse te antre nan granmoun pou pa gen telefòn non. Non, se ke. E si w jwenn yon moun ki rele w pou al travay tou soti? L ap di m sa mon konpè. Non, l p ap bon konsa, paske ou pa ka gen telefòn pou kite l nan men madanm, se gason w ye, fò w. Non, paske ou konnen nèg pa konn anyen nan telefòn, li oblije ou sa telefòn nan. Non, o, depi w bezwen konn yon bagay nan telefòn, la pou la, menm mwen menm lè m gen telefòn nan m ka montre w. Non, paske nèg kòmanse antre nan granmoun. Se vre? Wi, nèg pa ka wè byen. Non, m pa di w konsa. Non, paske madanm nan, m ap fè madanm nan oblije montre m. Mesye o, mon konpè. Li pa bon pou ou konsa non. Wi, m ap, konsa nèg k ap soufri. M ap oblije reziye m. Shit. M pa wè sa m ka fè pou ou non mon konpè paske ou pa gen telefòn. Depi w rele madanm ou w ap jwenn mwen. M pa ka rele madanm ou paske si m rele madanm ou m pap bon. Non, ou mèt rele madanm mwen, sa pap, li pap anyen, ou mèt rele madanm ou w ap jwenn madanm mwen. Depi w jwenn madanm ou w ap jwenn mwen. Men kounye a si m rele madanm mwen, madanm, kounye a si madanm mwen di m sa se e ou menm ki, e ou pa la, kisa pou m fè? Non, l ap di m, lè m vini l ap di m sa. M ap retounen apèl la. Ou pa ka lage kò w telefòn ou nan tou nan men madanm ou nèt. Non, paske ou konnen nèg kòmanse pa wè, fò w oblije. Kòman w pa wè a? Non, ou konnen m pa ka kontwole telefòn nan byen. Mesye, m gen yon linèt lakay la genlè pito m ap pote l pou ou. Oh, si w pote l pou mwen, kòman konpè l ap fè m byen? Men sa m ap fè pou ou. Yon linèt nwa m ap pot pou ou wi. Si m pote yon linèt blan pou ou, ou p ap wè. Non, linèt blan ap fè m pi byen. Paske linèt nwa la fè m wè yon fason. Non. Sa fè w konnen m di w sa? Ou konnen w nwa? Non. Ou konnen w nwa kounye a la si m pote nwa ba ou. Se pa nwa non, m ap jwe koulè blak la. Oh. Sa k pase menm? Non, paske lòt jou m t ap pase krèm, yo di m twò wouj, m oblije ap jere koulè blak la. Mezanmi, men sa pou fè la? Yo di granmoun nan se jere koulè blak la granmoun nan. Men si sa k pase, depi m pot linèt la ba ou, w ap wè pi byen kounya a. Men fòk se yon linèt nwa pou m pote ba ou. Mwen, monkonpè, gade pou wè sa w kapab fè pou mwen, monkonpè. Se nwa m ap pot ba ou. Gade pou wè sa w kapab fè pou mwen. Ebyen, monkonpè. M genlè pa p rete non. Pa gen pwoblèm, monkonpè, paske n ap wè. Ebyen. Salye moun yo lòt bò a pou mwen. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Ok. Demen m ap vin kote w la. Ok. Si m sòti m ap rele madanm ou. Depi w rele madanm ou w ap jwenn mwen. Pa gen pwoblèm. M ap vin dèyè w. Bon mwen, kòm gon moun la, ki di m pral bezwen moun pou travay, m ap eseye rele l apremidi a. Depi l di m konsa, depi li bezwen moun pou travay, m ap rele w nan telefòn. Demen maten bonè, si depi se madanm ou, m ap di madanm ou sa, madanm ou ba w nouvèl la. Pa gen W ap pote m lakay la. Bon, ou se yon nèg ou renmen dòmi, e pwoblèm nan sa. Non, mon konpè, ou konnen akoz lè a, karantèn nan, yo di moun pa sot nan lari, depi l fè 5 è, 6 è pou tout moun lakay. Se poutèt sa m oblije pa soti. Men pa gen pwoblèm non, m ap tcheke w demen maten a 6 è. Pa gen pwoblèm, mon konpè. Dakò. Pase bòn jounen. Dakò. Tan m t ap tann Esther la, Esther di m konsa tann li bò isi an. Kounye a la m ap tann li, men m te rele l nan telefòn, li di m l ap vini, men m prèske gen inèdtan la, m pa ka wè Esther. Bon, m ap fè yon ti tann paske m rele li, li di m pou m tann li, m ap gade pou m wè. Charline pitit. Bon Esther, m gen inèdtan la m ap tann ou m pa ka wè w non. Di m non Esther, di m. Se non pwoblèm avèk sa la ka la la ou menm. M oblije pran lari a m di m al lakay. Mwen menm tou m gen pwoblèm nan tou. Lè m te rele w la a, sa vle di se pa tout pawòl ki esplike tout nan telefòn. Se sa k fè m te gen randevou ansanm avè w pou nou te ka pale. Anben pitit ann ale. Yo, sa k ap fèt zanmi pa m? Ah men nou konnen men nou poze. Oh madanm ou ye menm? Ah men nou konnen baz, m pa gen madanm non. Oh, ou pa ka ret konsa nan karantèn nan menn, fò bat pou jere yon madanm menn. Ah men ede m chèche youn baz. Oh, m gen yon makomè m la, m ap konstwi yon makomè m la menn. Sa pa pou pwoblèm non menn. Oh. Sa pa fè, ah men. Makomè m lan gen pou l vini la, m ap konstwi yon makomè m la menn. Ah, Chepen, Jen Japen, gad de medam k ap vin la menn. Zanmi m, se makomè m lan k ap vini avèk yon lòt dam la wi menn. Sa e li menm? Wi menn. Oh, pa rayi l non menn. Kèt menn, kite l prèske rive pou m kapab rele l pou ou menn. Kòman w ye makomè? M pa janm wè w menm, sa k ap fèt menm? Nou la wi, e ou m pa wè w? Ou konnen nou oblije poze nou nan karantèn nan. Kòman konpè m ye? Li pa pi mal non. W ap fè bèl moun. Ki bò pitit? Ap met may. M pa konn si w prese, m gen yon pawòl pou m di w, m pa konn si w prese. Sa pral di m Jean-Jean? Ou konnen se makomè m ou ye, m sipoze ba w tout verite. Anben wi poutèt m konnen mwen konpè m wi ou pa ka di m anyen ki. Non, paske wi makomè m te gen yon pawòl pou m te di w, m wont pou m te di w devan konpè m lan, m pa wè kòman m te kapab fè w di w li. Paske zanmi m Emanis, li renmen w, li pa wè kòman l te kapab rive sou ou. Kòm m se la, ou la, tout verite kapab devwale. Bon, ou konnen m ansanm avèk Michtou, nou konpè, epi w ap di m bagay konsa, kisa w vle m fè nan ka sa? Non, fò wè Michtou te soti maten, l te di se ansanm avè m li te soti. Se pa avè m li te soti vre, paske m te prezante kòm zanmi, kòm konpè. Paske misye se zanmi m li ye tou, li renmen w kapab fè yon bagay pou li, paske l ap soufri lontan pou ou. Bon, m ap panse nou pral panse nou wè sa k ap fèt, kòman l ap fè fèt, men m pa kwè l ap posib. Non, paske li an prezans ou la l kap. Oh Esther, ou kite m kanpe la epitou w ap ou fè pil pale sa. Ebyen, konpè m ap prale wi zanmi m yo di fòk nou ale nou pa ka. Non, m pako menm pako fin pale ansanm avè w, ou pako ka ale. Oh non men, w a pale yon lòt fwa, w a pale yon lòt fwa ansanm avè l Esther, ou pa ka kite m kanpe w ap pale non. Non, paske. Ebyen ok, nou fòk nou ale, mon konpè n ap pale. Ok, pa gen pwoblèm n ap wè ankò. Ok. Ou gen bèl zanmi. Eh wi. Yo men, sa w fè la men? A w pa ban m chans menm pou m pale ak li a. Yo, se pa fòt mwen non men. Lòt ti dam lan ki prese konsa men. Ah monchè men, jou wè a e nou konte wi. Non men, w pa bezwen pè men, zanmi m ou ye m ap jere w. Sa w fè m gen fanm nan? M ap jere w men, paske w konnen bagay yo se bwas bagay yo ye fò w jere men. Fò w jere men. Non fò w jere m, depi w jere m m ap ba w fanm lan, ou konnen. Depi w ban m algo m ap jere w fanm lan. Ah monchè men, nou konnen m avè w pa gen pwoblèm men. Non pa gen pwoblèm zanmi m, n ap jere sa men. Ya men, m ap. Kèt mesye. Gade kòman. Janjan ka trayi Michlo. Jan Michlo te fè Janjan konfyans ansanm avèk madanm nan. Ah, wè nan lavi sa, piga yon nèg janm fè yon zanmi konfyans avèk madanm nan, tande. Bagay sa fò make misye.